Waw! Istwa sa bèl, li trist e li chaje leson ladann. Anpil fwa, mesye yo konn bliye fi ki pase mizè ansanm avèk yo, ki bat dlo pou fè bè ansanm avèk yo, ki aksepte imilyasyon yo. E lè sa rive, bagay yo vin bon, yo konn bliye fi sa, yo konn di fi sa pa sanble yo. Fi sa pa nimewo pye yo, se yon lòt fanm yo konn al pran ki pou rejwi ansanm avèk yo. An nou swiv sa k pral pase Joze ki te bliye tout mizè madanm ni te pase ansanm avèk li nan move moman yo, e kounye a bagay yo vin bon ki abandone madanm ni pou yon lòt fi. Madam Joze leve l ap fè ti kò l bèl pou Joze paske Joze sòti. Lè move moman yo l pa t gen tan pou l te fè sa yo men kounye a lavi ba yo opòtinite l ap fè ti kò l bèl. Ou wè l ap prepare l, ou wè diven, li limen balèn, waw. L ap prepare l pou l tann Joze ki sòti. Poutan, Joze li menm se kay yon lòt fanm li ye l ap pran plezi l. L ap prepare l met diven, l ap tann mari an pou yo vini pou yo manje. Kè l kontan, paske yo pa t janm pase yon bon moman konsa. Li pran telefòn li, li rele mari an, epoutan mari a menm wè li, l ap byen pase ansanm avèk yon nouvo mennaj. L ap pale kòman l renmen fi an. Avè w m santi m byen fi a ap bay misye pawòl li di w son bo gason se tout pou mwen epi telefòn nan ap sone li pran telefòn nan li di kiyès ou panse k ap rele m la madanm mwen k ap rele m èske m mèt pran apèl la fi a move fi a di non cheri pa pran apèl moun konsa. Li di fò m ta pran l wi. Li di, bon, m pa gen pwoblèm avè w, ou pa vle. Li pa pran apèl lan epi yo kouche. Waw, y ap byen pase. Madanm nan menm kontinye ap sone. Ap sone, madanm nan tris, tan mari l sòti. Li sone mari l, li pa ka jwenn mari l. E l prepare l pou yo vin manje. Misye antre, madanm nan kouri al anbrase l, Cheri, sa k ap fèt? M te vrèman preokipe. Sa k pase? M pa, waw, m pa, m pa, m sone w m pa jwenn ou. Epi misye chita, madanm nan ap kesyone l. Li di ou pa antre pandan tout nwit lan. Li di cheri, se pwoblèm blok m te genyen. E pa enmède m. Madanm nan bare l. Misye fache poutèt madanm nan di l sa l pouse madanm nan waw. Epi l sòti madanm nan ap plenyen l ap di pou mizè l pase ansanm avèk misye. Li pa kwè se misye ki ta fè l sa. Ou konn ki kote misye gentan ye la de nouvo? Kay ti gengenn nan. Sa byen pase, madanm ni gentan pa sanble l. Fi a fè misye yon pwopozisyon, li di, cheri èske w renmen m vrèman? Li di, wi m renmen w. Li di, ou konn sa w ap fè mwen? Tout byen w genyen yo ou pral pase yo sou non m, konsa m a ede w administre. M a ede w jere. Misye di, pa gen pwoblèm, tout sa w vle m vle l tou. Li di, cheri m renmen w anpil. Misye di, m pral kay notè pou m al pase papye yo sou non w. Li menm avèk ti mennaj lan, yo pran lari. Misye pral kay notè. Li pral pase tout byen malerèz lan pase mizè fè ansanm avèk li yo sou non jèn ti demwazèl sa, paske l santi madanm ni pa merite ankò. Epi yo kay notè a la. Misye fin fè tout bagay, li siyen e l bay dam nan siyen. Misye fè anpwent, li pase tout byen yo sou non ti mennaj lan, e madanm ni menm lakay l ap kriye, l ap gade foto li menm avèk misye. Dlo pa ka rete nan je madanm nan. Yo fin siyen papye yo, dam nan gen dwa sou tout byen yo kounya ti mennaj lan. Epi l anbrase misye, li menm ansanm avèk Joze yo nan lari an, yo prale. Madanm nan tèlman dezole, Li leve yon jou, li pran lari an, ti mouchwa l nan men l, l ap seche dlo nan je l, li dezespere, l ap panse avèk sa k pase an, e misye li menm kounye a, wè kote l antre la, li vin nan yon shop, li vin fè shopping ansanm avèk mennaj lan, y ap byen pase, l ap achte bagay pye, l ap achte soulye, yo fin achte, li sòti ansanm avèk mennaj lan. Epi malerèz ki te pase tout mizè ansanm avèk li an, ap pase mizè. Mesye sa a nan telefòn li, madanm nan tèlman dezole, madanm nan tèlman lwen, ap kriye tout lari an pral frape ansanm avèk misye. Ti mouchwa a tonbe. Li mande mesye a ekskiz, epi li pran ti mouchwa l plen dlo ladan l, li vire. Kèt misye di, bèl fanm sa, sa k ap pase la? Epi, men ti mennaj lan, wi, ti mennaj lan, kounye a te gen, men mari l, epi yo chita la y ap byen pase. Jose vin parèt, li wè fi li abandone madanm ni pou li an, li bay e pase tout byen sou non l lan avèk misye, epi li bat misye. Yo goumen, misye fache, misye ap fè jalouzi, misye ap bat e patnè a. Ou wè sa dam nan vini l fè la? Ale l pouse Jose sou mari l lan, epi mari an rale zam sou Jose. Li di, m pa vle w, se byen w yo m te bezwen, kote m pral ansanm avèk ou, sa pou m fè w? Se mari m, si w pa kite dèyè m anpè, m ap fè l tire w. Epi l pran mari l, li vire do l, li ale. Kounye a, bagay yo konplike nan men Jose. Jose ap poze tèt li kesyon. Kèt gade sa manzè fè m. Epi nèg sa li menm ki te wè fanm nan ap pase mizè an, li wè fanm nan merite plis ke sa, li achte yon po flè, li pote ba li, li vin rann e madanm Jose erez. Jose menm pran lari an pou li, avèk gwo boutèy tafya l nan men l, misye pèdi tèt li, li abandone madanm ki te pase tout mizè ansanm avèk li an poutèt yon lòt jèn fanm, e kounye a men jèn fanm nan abandone l, se byen l yo l te bezwen, li pase tout byen sou non l, e kounye a men l nan lari. Mesye sa a menm ki te pot flè lan, ki te wè madan Jose t ap pase mizè. Jose menm la, l ap bwè tafya. L ap panse avèk erè sa a ke l te fè an. Epi, nèg ki wè madan Jose merite plis ke sa, y ap bwè, l ap pale ansanm avèk li, l di mèsi. E Jose ap di ou son bèl fanm. Non mari, mesye ap di ou son bèl fanm. Ou merite anpil. Ou son fanm de valè. Yon ti tan apre, Jose parèt kay dam, kay madanm li te abandone an, l vin frape. Èske w t ap bay misye yon dènye, yon chans si w te nan plas dam sa l ap di, sa w bezwen isi an? Li ouvè, l pral tande kisa Jose vin ap di l. Jose met ajenou. Gason toujou vle met ajenou lè yo fè erè poutan yo pa panse a konsekans lan. L ap mande padon dèske m te abandone w. Fi a ap di, ou pa t konn valè m. Ou te abandone m pou yon lòt fi. Dezole, dezole. E misye ap di, silvouplè aksepte m de nouvo. Paske m konsyan m fè erè. Mari dam nan parèt, li di sa k pase la a? Jose ap gade dam nan, l met ajenou, l ap kriye. Dam nan ap di, dezole, ou te abandone m pou yon lòt fi, ou pa t konn enpòtans mwen. Ebyen, mesye sa vini, l rann mwen erèz. Li konn valè m etanke fi. Ebyen, ou te abandone m, ebyen li menm li pase men li pran m. Epi, li di, al fè wout ou, deplase la, tande. Li di, ou wè mouchwa sa, se li m te itilize lè w te abandone m nan pou m te seche dlo nan je m. Ebyen, pran l kounye a w menm pou si seche dlo nan je w tou. Joze vire. Li ale. Avèk dezolasyon. Mesye yo, fi ki pase mizè ansanm avèk nou an, ki t aksepte soufri nan move moman yo, lè sa vin bon, pouki nou abandone l? Poukisa n al chwazi se yon lòt fi k pou vin jwi byen sa yo? Gade videyo sa a kòm leson pou sispann abandone moun ki pase mizè ansanm avèk ou. Nou se Reflexion de Vie, yon paj ki kreye nan objektif pou pote bèl videyo ki chaje leson ladan yo avèk anpil bèl mesaj pou ou. Abòne paj lan, like li e pataje videyo pou nou silvouplè.